M salye tout moun. Nan yon ti bout videyo tou kout, nou pral eseye upgrade yon baril. E pou upgrade yon baril, fò w ouvri kont lan. Pa bliye pou ouvri kont lan, swa ke ou telechaje aplikasyon PetronPay sou Play Store, oubyen ou pase sou Google. Mwen menm la e sou Google mwen ye sou telefòn mwen. Ou ka fè l tou sou laptop, sou lòt, sou tablèt, sou kèlkeswa materyèl ki gen kapasite pou sa. Pandan ke m rive sou Google, m tape PetronPay. M tape PetronPay, pandan m tape PetronPay, li ban m yon paj. Men paj la la, ki ban mwen. Men paj la, li ban mwen l. Epi m pral klike kote make PetronPay login. Lè m klike sou PetronPay login, li pral ban mwen yon paj. Men paj. Paj li ban mwen, li di pou m mete enfòmasyon. Li di m mete email mwen, epi modpas mwen. Ou menm ki pa t fè l avèk email ou, k ap mande w, pa egzanp, username. Bon, m klike. Kòm email la te la deja, li jis monte. Modpas la, m mete l byen rapid. Answit, m fè sign up oubyen s'inscrire, oubyen ouvri. Ok, li ban m paj la. Otomatikman, paj la ban m yon paj konsa, m annik klike sou li, m kite l. Vwala ke men, yo di w kont sa, li genyen 49 dola 43. E menm kont sa, nou ap gade la, li, moun sa te envesti 40, 50 dola. 50 dola ou bare l. Sa vle di kounye a se upgrade li pral upgrade. Pou l upgrade, e pa bliye ke li p ap ka upgrade pou baril ki pi piti. Se pi gwo l prale. Pou lè l pral klike sou upgrade la, se baril ki pi gwo yo k ap parèt. Pa egzanp, 25 dola p ap parèt ankò, 50 dola p ap parèt ankò, men apati de 99 dola k ap parèt. Ebyen, nou prale ansanm. Lè nou rive, kisa nou fè? Nou ale nan tablo dibò la, nou wè tablo dibò, epi touswit anba tablo dibò, kote ki make mise à niveau a la, men mise à niveau, m klike sou li. E sou li m klike, kou m klike sou li, li ban m yon lòt tablo. N ap swiv, lòt tablo a parèt avèk tout enfòmasyon moun nan, epi kòb la parèt toujou, epi yo di m chwazi e payer et obtenir votre baril. Sa vle di kounye a la, yo di m ki baril pou m ki pi piti ke m ka upgrade se 99 dola. Pa bliye moun nan te gen 50 dola, li te genyen. Pou w gen 99 dola, ou gen 50 dola deja, ou manke 49. Enben, ok, e sa k parèt la, li di m ou manke 49. Konsa tou, si m te vle upgrade pou pi gwo, lè sa l ta prale pran baril, pa egzanp, 249, 199, eksetera. Men sof ke gen yon lòt pwosesis, pa li pa gen tout kòb la, fò l ta achte rès Bitcoin nan pou l fè l. Men pa kont, lè l ap upgrade, kote ke li tou gen kòb la, li jis ale kote ki make sélectionner baril, anba baril ki parèt la, epi l fè l. Otomatikman l fè l sélectionner baril, li kite l fè yon ti mache, li ba w yon mesaj ki di, vous avez déjà, men mesaj la la, li di moun sa li deja gen kòb sou kont li pou l kapab upgrade. Li senpman di l tann kèlke minit. Mesaj la ap mache, osito ke l ap mache, lè l fin mache, la pral di moun nan, li asepte. Kounye a moun sa pa bliye, li te gen yon baril de 50 dola kote li te konn touche 0.75 dola pa jou. Kounye a la, apati de demen, si Bondye vle, kote videyo sa fin fèt la, moun sa pral touche ki se 1 dola 49 pa jou. Se menm bagay la. Epi, otomatikman, moun sa li upgrade, li pral jwenn plis benefis, epi li pral gen plis kapasite tou. Se konsa, epi l ap la pou plis benefis, jan m te di a, pou l avanse nan sistèm nan. Se konsa li trè senp pou yon moun arive aktive baril. Ou wè? Se konsa li ye, moun sa pral aktive baril li nòmalman. Se osi senp ke sa. Pa bliye, ou ka, pandan lè w pral fèmen kont lan, ou prale nan se dekonekte, tout enfòmasyon yo la. Ou prale sou mon compte, tout bagay sa yo. E kote ke nou, pi devan n a fè yon videyo de sa pou n montre yon moun ki jan ke ou kapab rive e konnen back office ou byen, kòman pou sèvi avè l. N ap kite mesaj la mache toujou, paske li poko fin mache. Kou l fin mache, nou tout ap wè l. Ok. Ok, mezanmi, li mache, nou wè li. Fò m di nou sa, e dire pou upgrade la, li depann premyèman de kalite entènèt w ap sèvi a, de dezyèmman de kantite moun k ap itilize rezo a pandan ke w ap itilize l la. Se sa l ye. Nou wè otomatikman moun nan sa vin pase a yon baril, e nou wè li te gen 49 dola 43, kounye a l rete 0 dola 43. E otomatikman moun sa, li vin pase a yon baril de 99 dola. Nou wè kout, pandan l tou la tou l ta vle kontinye upgrade, se nan baril 150 dola l ap pase. Se konsa l ye. Kounye a lè w pral tounen nan tablo dibò, konprann? Tounen nan tablo dibò, ou tounen nan tablo dibò, l pral ba w tout dòt enfòmasyon. Tablo sa parèt m retire l. Nou gade wè moun sa li rete 0, 4, 0.43 dola sou kont li. Konsa, epi moun sa, li kou otomatikman li vin envesti 99 dola. E moun sa pral resevwa 1.49 dola chak jou. Se konsa li. Ok, mèsi. A la pwochèn, n a kwaze pou yon lòt videyo.